yo. M pa tande l non mwen. Ou tande sèl vwa yo? Non, sèl nan, wi. What's up? Men kite yo. Kite yo. M nan liy. Alo? Dakò, ban m segond, ban m segond. Wi, alo? Yeah, yeah, m te chèche sa. Fon ti bak ankò. Ou lòt bò a? Ou lòt bò a? M wè bye bye. Pa gen pa nan kabann nan non. Non, m te voye l ale wi. M te voye l. Nou pa wè Elvie. Non, paske konnen miwa a tèt anba, li kòdjòm, li pa vrèman klè. Tiene que hacerme señas cuando voy a hablar. ¿Qué? Decirme cuando yo voy a hablar. Sí, sí. Eh, mira. Yo habla. Entiendo. Sí, está bien, alèz. M ap filme kòk. Aksyon. Msye la. Hein? Record. Wi. Fè kòmsi ou di l ba l anglè, bay manzè anglè, bagay sa yo. Ou mèt pale, ou mèt pale. Ok, ba, habla. Primero, él te di uno language. Entonces dice, no hay problema, papi. Ok. Tú me escuchas bien. Non, men sa te men nan tou. Bon, m ap pale espanyòl avè w kounya. Él no sabe nada. Ella. No, él te dice, you okay, baby? Tú dices, yes, papi. Entiendo. Él te dice. Listen. Cuando yo le pregunte. Sí, él te dice, you okay, baby? Mira. Tú le dices, yes, papi. Tú me escuchas bien. Alèz. Li di, ah, ou panse m pa konprann sa m di a? M konprann. Enben. Pale konsa w ap vini nan defo. Ah, ben m pa konn pale? Dominiken konprann sa w di Ayisyen pa M pa bezwen yo konprann non. M pa bezwen Ayisyen konprann, e Dominiken m ap pale. Dominiken pou konprann mwen. Sa, e sou YouTube. Nèg sa yo depi w ap pale yo kamera nan mouda yo, men nèg yo sot fè sou ka fè m sa talè a papa. Ah. Si. Sou ka sot fè bagay la? Oh, mwen menm ki. Talè misye ap boze. Mezanmi leve! Nou gen zen toujou. E ki gen zen? Ah non, nou di talè. Depi misye di w l ap boze genlè gen zen. Ok, come, come. Gen zen, gen zen, gen zen. Bon lage cha. Piti fi. Ok, nou di son nou bon. Wi. Sèl plenn m poko plenn. Si m plenn li fè m konnen. A nivo sa, èske l bon la? Ok, tout telefòn silans, silans telefòn yo. M play. Aksyon. Aksyon Dieu. Hey baby, you alright? Tou le di se. Yes. Yes.